Bonjou oubyen bonswa, sa pral depan de lè w ap gad videyo sa a. M ap pote enfòmasyon pou nou, m ap mande nou tout tou pou nou ankouraje m avèk yon subscribe. N ap gad anba, n ap wè subscribe, subscribe paj la. Yon pwomotè akize Wendy Hashishi de volè 1250 dola US. Nou pral tande voice note Wendy, n ap gade konvèsasyon yo, n ap tande pwomotè an k ap pale a Wendy. M vle nou tout opine de sa pou n kisa n panse, pou n di kisa n panse, èske n panse Wendy ap desann nivo l pou l pran 1250 dola pou l kite pwomotè a pran sa avè l. Nou gen mesaj yo la, an nou swiv. Yo frè pa m, ou konn on bagay? Ou konn on bagay? Ou gon sèl bagay pou ret fè, se rele nou lajistis. Oubyen chache lòt mwayen ou gen pou fè yo. Paske ou frekan anpil, ou frekan anpil, ou frekan anpil. E m pa gen ankenn antant m pral chache avè w. Nou frekan anpil wi, nou pa respekte moun ditou non nou menm Ayiti. Epi frè sispann ekri telefòn sa silvouplè. Ou konn kisa w ret pou fè, voye yon manda ba nou oubyen m pa konn kisa w gen pou fè a, fè l. Monchè plen wap plen la wap di moun frekan, si w te bezwen gen respè pou tèt ou depi lòtrejou lè manadjè w la te di konsa l pral antann avèk staff li, yap rele nou yap ekri nou nou pa reponn, si nou te vle pou moun te dwe nou respè nou tap reponn, konprann nou tap reponn, nap bay lajan jan nou vle a. Ou konprann nap bay li jan nou vle a. Atis atis grangou sa yo lè w wè nou dwe moun nou pa vle vin peye bay lajan pa vle. Bon ok, nou sot tande, nou sot tande Wendy avèk pwomotè an, kote Wendy ap di enben banm manda, èske n panse, opine, kòmante di kisa n panse de bagay sa?